Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi pou nou rantre lakay ou, pou nou kapab prezante ou e nouvo videyo sa a. E depi ou wè imaj sa a, ou gentan konnen se Authentique Media. E jodi a mwen pa mwen menm sèl, mwen gen ansanm avèk mwen Jean Baptiste Mathias ki pral e fè ti pale ansanm avèk nou, e sitou sou sitiyasyon ki ap pase nan vil Kap Ayisyen depi kèk tan la ki ap fè anpil pale anpil sou entènèt la, depi aprè deklarasyon Anthony Doua ki releve yon, m ka di yon sijè ke nou tout konnen deja, tout moun nan vil la konnen deja, men depi aprè deklarasyon Anthony Doua, e koze a repran entènèt la ankò, e gen anpil pale ki ap fèt sou li, e jodi a nou menm tou nan Authentique Media, nou pral fè ti pale pa nou sou li, nou pral fè analiz pa nou, pou nou kapab e mye konprann ki sa k ka fèt e ki solisyon ki ka e pwopoze pou nou kapab soti nan pwoblèm sa n ye nan vil Kap Ayisyen an. Jan m te anonse l, nou gen ansanm avèk nou Jean Baptiste Mathias ke n ap di bonswa. Bonswa Samuel, e bonswa tout entènot yo ki ap tande nou enpe patou nan dyaspora e an Ayiti, e tout kote yo ye tou, menm nan zòn pwovens yo an Ayiti, nou salye nou e nou kontan pou nou kapab avèk nou. E mèsi pou okazyon ou ban mwen tou pou m kapab fè ti pale nan okazyon espesyal sa a. Ok. E pou nou menm tou se yon plezi pou nou kapab resevwa w sou platfòm Authentique Media. E se toujou yon plezi chak fwa w pase sou platfòm sa a pou pataje e eksperyans ou, konesans ou ansanm avèk nou. E mèsi pou sa. E jan n te anonse l lan, e sa gen kèk tan depi ke genyen yon deklarasyon de yon atis entènasyonal ki rele Anthony Drew e te fè nan vil Okap e kote l te di ke vil Okap trè sal. Vil Okap trè sal, men ou konnen moun nan Nò, moun Okap se moun ki fyè. Depi yo pale de nou negativman, nou pran dife, nou pran gaz. Men se pa yon sijè ke nou pa konnen. Se pa yon sijè ki nouvo. Men depi apre deklarasyon sa, nou wè anpil dife leve sou entènèt la, se kòmsi koze a repran flanm ankò. E kijan ou menm ou konprann sa, sitou ke semèn sa se semèn fèt Okap, kijan ke w konprann sitiyasyon sa, kijan ke w konprann deklarasyon sa ke atis lan fè a tou? Ok, mèsi ankò Samuel. E sijè sa aktyèlman la, jan w sot di l la, li ap fè anpil aktyalite. E atis la ki fè deklarasyon an. Donk, pa rapò avèk yon konsta ke li menm li fè. Egzakteman. Donk, e pou m di w byen, mwen tande deklarasyon an, e m tande anpil medya ki ap pale de li. M gade opinyon anpil moun tou pa rapò avèk kòmantè yo sou rezo yo. Donk, ke se swa Facebook e TikTok avèk tout lòt rezo yo, kote se sa sèlman k ap fè aktyalite la nan moman. Donk, m wè e m tande e kòmantè moun yo pa rapò avèk deklarasyon yo. Donk, nan kòmantè yo, genyen ki trè pozitif, gen anpil tou ki negatif. Fò m di sa, gen moun ki joure atis la. Anpil, anpil, anpil. Ki joure li paske l fè deklarasyon an. Men gen anpil moun ki di, bon, atis la se yon sèvis li rann nou paske li estime ke, moun sa yo estime ke maladi ki kache pa gen remèd. Donk, toutotan ou malad, ou pè di ou malad, ou pa gen anyen ou kab fè tou kòm efò pou ou kapab geri. Donk, sa fè mwen m konprann toulède moun yo, jan w sot di an, e toulède gwoup moun yo, byen antandi. E moun yo se ògèy yo. Anpil moun se ògèy yo ki frete. Se fyète yo. Donk, alò, tout moun yo se ògèy yo e fyète yo ki frete. Ke se swa sa ki joure atis la, ke se swa tou ki dakò avèk atis la. Donk, sa ki dakò yo, yo estime ke atis lan pale yon verite, yo menm yo dakò ke bagay la pa bon, ke yo egzije yon chanjman. Men ki sa ki fache yo tou, ki joure yo. Donk yo estime ke atis lan li pa t dwe di sa, donk li ap sal imaj peyi a. Donk mwen menm, m a pral ba nou konpreyansyon pa m sou sijè sa. Donk, an reyalite, li se yon ensilt pou moun Okap. M p ap di yon ensilt pou otorite yo, paske otorite yo, bon, m pa menm vle pale de yo, paske yo menm, yo pa t vini pou yo te vin fè anyen, ou konprann? Bon. Yo pa t vini, yo pa t gen nan ajannda yo pou yo te vin travay, pou yo te pwòpte vil Okap la. Yo te gen yon lòt ajannda. Sa fè, m p ap di se yon ensilt pou yo. Men pou moun Okap, konesan e nivo fyète moun Okap, lè y ap pale de vil Okap, sitou nan dènye moman yo la, te gen yon bif antre moun Okap avèk moun Pòtoprens, m panse ou te okouran de bif sa, kote moun yo t ap di, a, Okap pa Ayiti, Okap sesi, Okap sela, Okap se lòt bò. Donk, yo fyè. Yo fyè, yo renmen Okap. Yo gen rezon pou yo fyè. Se yon bèl vil, se yon vil istorik, se yon vil touristik. Men, malerezman, atis lan, Samuel, li di yon verite. Bon. Si yon moun vle tande l, si yon moun pa vle tande l, li di sa l wè. E sa l wè a, mwen menm ki la aktyèlman nan vil Okap, mwen wè l tou. Petèt m pa gen menm ora avèk atis lan, si m di l pou l rive nan zòrèy kantite moun ke l ap rive yo menm jan avèk li. Exactement. Si m di l la, e pa tout moun k ap tande l. Men mwen menm, si m te ka di l pou tout moun tande l menm jan ak atis lan, m t ap di l. E si mwen di l, anpil moun tande l, petèt sa li te kapab frete non sèlman ògèy moun Okap, se pwoblèm nan pa pwoblèm sèlman otorite Okap yo, li se pwoblèm moun Okap tou, e Samuel. Fò m di sa byen, li se pwoblèm moun Okap. M dakò ke mesye yo pa fè anyen, anyen, anyen ditou. Yo pa fè anyen, absoliman anyen pou amelyore sitiyasyon an. Men fò m di w, moun Okap, yo mete Okap nan sa l ye la. Donk, fòk yo kapab desann yon ti kras sou ògèy yo, pou yo kapab gade ki sa k posib pou sove vil Okap nan moman an, pou sove fyète nou, pou sove tout sa ke Okap genyen kòm valè. Donk, valè yo la, yo pa pèdi, men yo sal, valè yo kouvri avèk fatra, valè yo kouvri avèk pousyè, valè yo kouvri avèk dlo sal, valè yo kouvri avèk tout sa n konnen kòm enpidisite, kòm imoralite, kòm tout, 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 tout sa nou konnen, valè yo kouvri. Men kon moun Okap deside pou yo retwouve valè vil Okap, pou yo retwouve fyète vil Okap, li posib pou yo rejwenn li ankò. Men mwen estime ke atis lan, li di yon verite. Donk, pozisyon pa m, se ke atis lan, li pa ipokrit. Li di yon verite, e se yon verite. Samuel, ou p ap viv andedan peyi a. E mwen m pa twò renmen tou lè medya yo ap poste salibrite ki gen andedan peyi a. Ou konprann? Se pa yon bagay m twò renmen. Ou konprann? Sa fè mwen m pa aplodi ditou moun k ap pataje salte yo. Men, Non, bagay sa tou, bagay sa tou, m konprann li te kon se yon kanpay li ye. Se yon sòt de kanpay bagay sa ye. Lè w di kanpay, non m pa konprann. Bagay kote ke, bagay poste prèske tout sa ki sal de peyi a. M panse bagay sa se yon kanpay li ye. Wi, bon. Paske gen twòp bèl bagay, gen twòp bèl bagay de Ayiti nou te kapab poste, men. Mwen m p ap menm di l, m p ap menm di l se yon kanpay, men m panse tou li se yon mank dedikasyon. Li se yon mank dedikasyon. Nan tout peyi nan mond lan, pwoblèm peyi yo, yo pa ekspoze yo. menm. Pa paske pa gen lòt peyi yo pa gen pwoblèm, men pwoblèm peyi yo pa ekspoze yo. Yo chache mwayen pou rezoud pwoblèm yo. Pou yo kouvri sa, yo kouvri yo. Epi ekspoze. Epi tou lòt bagay tou, toutotan w ap pibliye mizè, w ap pibliye pwoblèm, w ap pibliye move imaj de ou, se toutotan w ap atire move bagay sou ou, ou konprann? Egzakteman. Se toutotan w ap atire salte. Donk, fòk ou fè efò pou rezoud pwoblèm ke ou genyen yo, men sa w genyen kòm bonte, kòm bote, kòm kalite. Donk se yo ou sipoze vann, ou pa oblije ap vann vye imaj tout tan. Donk fòk ou vann bon imaj. Donk m pa gen pwoblèm, m dakò avèk sa a 100 pou 100, men Samuel vil la sal. Vil la sal. Ou konn tande sal? Bon, se pa yon bagay ke moun yo pa konnen. Mwen se pwoblèm nan sa. Tout pale anpil ki ap fèt la, se pa yon bagay ke moun yo pa konnen. Moun yo konnen ke, moun yo konnen ki dega ke chak fwa lapli tonbe, koze, pa koze fatra sa. Moun yo konnen ki dega ki poze nan vil la chak fwa lapli fin tonbe. Sa vle di se pa sèlman lè lapli tonbe ki gen pwoblèm. Apre lapli a fin tonbe se yon lòt pwoblèm ankò. Non, se sa. Paske lontan, se te chak lapli fin tonbe, te gen pwoblèm. Men kounye a la, gen pwoblèm. Ke lapli tonbe, ke lapli pa tonbe, gen pwoblèm. Ke lapli pa tonbe, egzakteman. Ke lapli, bon, kounye a kòman l ye? Kounye a kòman l ye, Samuel? Si lè lapli tonbe, nou gen dlo sal ak labou. Lè lapli pa tonbe, nou gen pousyè ak fatra. Nou gen pousyè la. E pousyè a pa bon pou moun yo. Pa gen kote lavil la ki epanye de pousyè sa. Mwen menm, m ap gade, Pa gen kote lavil la ki epanye de li. M ap gade imaj de Madeline a on Prens Amari, de zòn Charye. M ap gade zòn sa yo. Li bon jan bay grèv kè a. Bon jan, bon jan bay grèv kè a. Enpratikab. Yo enpratikab, se paske se Ayisyen nou ye. Bon, m panse anpil moun ka pa kontan jan m di l la. Se paske se Ayisyen nou ye ki fè n frekante zòn sa yo la. Men, nan nenpòt kote ki gen moun ap viv, zòn sa yo kote pou yo ta fèmen. Non, li pa posib, li pa posib. Se kòmsi m gen enpresyon nèg yo pa janm pase nan jan de wout sa yo. Nèg yo pa janm pase nan jan de wout sa yo. E, dènyeman, m pa konnen non, pou m byen di w, m pa konn kiyès ki te nan kòtèj sa, m pa sonje ki jou non. Men, se te nan mwa jiyè a, nan mwa jiyè a, bon, kòtèj, m pa konnen ki kòtèj li te ye. Men gon kòtèj k ap vini ak tout boulin avèk yon latriye pousyè dèyè li. Epi, y ap soti nan kafou Site Lesko, y ap met tèt Baryè Boutèy. Epi, kon yo rive Baryè Boutèy, kòtèj kanpe. Ou konn sa mwen remake nan bagay sa? M gen enpresyon. Kòtèj la kanpe. Paske, tande wi, pa gen wout vre pou kòtèj la pase. Blokis, dayè fatra, li gon fatra ki soti depi, li gon fatra ki soti depi prèske bò Baryè Boutèy menm, ki al fini jis nan kafou Sent Filomèn, gon sèl liy machin. Donk, liy machin sa a, men bagay k ap tiye m nan ankò a. Gon sèl bò kretyen. Bagay sa li l ap tiye m vre. Bagay sa l ap tiye m. Bagay sa vrèman ap tiye m. Bay on sèl liy machin sa a. Akoz de fatra. Non men fatra pran bò, fatra pran bò. Akoz de fatra, fatra pa ranmase. Mwen bagay ki konn ap tiye m tou se fatra ki ap pran de lèt I a lèt L la. Bon la lavil lan li, nou pa pale, nou pa pale de li paske lavil lan li. Ou konn sa m remake nan bagay sa? Ou konn sa m remake nan bagay sa? M gen enpresyon mesye dam ki ap dirije peyi a, ki ap dirije Okap la byen antandi, yo redwi Okap de ri 24 a 90. Ou wè depi ti espas sa, ti bout boulva sa a, li pwòp, tout Okap pwòp. Samuel menm li, li pa pwòp non aktyèlman la. Li pa posib. Bon, kòm aprè deklarasyon atis la, yo te fè yon ti demonstrasyon. Yo fè yon demonstrasyon similaire. Kòm yo toujou fè l, kòm yo toujou fè l chak fwa pral gen fèt Okap. M gen enpresyon, e fèt Okap la sot pase a la bon. Li pa fè ekla l te sipoze fè a, paske depi deklarasyon, depi atis lan fin fè deklarasyon ke l fè a, li. li mete tout moun, li fè tout zye vire sou yon lòt sijè ki plis enpòtan ke fèt Okap la. M ka di sa, m ka di l plis enpòtan paske se yon pwoblèm ki pèsiste. Se yon pwoblèm ki pèsiste, se yon pwoblèm ki la deja. Se yon pwoblèm ki la deja. Wi, fò m di w yon bagay. Fò m di w yon bagay, Samuel. E mwen menm m pa twò pale de fèt Okap la. M pa vle twò pale de fèt Okap la. Èske te gen fèt? E bon, m te tande bri, wi. M te tande kèk bri kèk kote. Bon. M te tande kèk bri. Fèt Okap la tou, fèt Okap la tou rezime. Li rezime a de twa djaz soti Etazini rantre vin jwe, de twa ti pwogram fèt, epi men fèt Okap. Se sa, se sa, se sa ki rezime a fèt Okap la. Bon, moun ki plis gen pwoblèm pou fèt Okap yo ki pa pase byen yo, se plis moun ki ta pa atann yon bon bagay. Ou konprann? Te gen yon ti efò k te fèt depi pou, depi, alò m ap di w nan dènye tan yo wi, m pa pale de lontan non, de lè te konn gen fèt Okap non. Men nan dènye moman yo la, lè k te gen yon ti bagay ki te fèt, se te 350 lan, e sa? Yes, 350 lan. Omwen. 350 lan, te gen yon ti efò ki te fèt. Yon ti efò. Ou te sanble, ou te sanble vle wè te gon fèt. Ya, ki pa t vrèman konble atant moun ki t ap, ann di pèleren yo, moun ki te vle vin patisipe nan fèt yo, moun Okap yo, moun ki nan dyaspora toupatou, atant yo pa t konble. Men, konparativman ak sa n ap viv nan lòt dènye 5 an yo la, sa li te miyò. Men se depi aprè l, depi aprè l, pa gen fèt Okap. Vrèman sitiyasyon k ap pase Okap la li deplorab. Li vrèman vrèman deplorab. Mwen menm, mwen menm, fèt la pa etone m. Mwen menm, m plis aksantye sou salibrite a. Men fèt la pa etone m paske pa t gen fèt. Pa t gen fèt. Moun sa yo, moun sa yo la, fò m di w sa, Si gen, kòm m pa menm konnen si gen, gen. Non, non, non. Gon gouvènman la, gon gouvènman la, paske m wè moun sa yo konpòte tèt yo an prezidan. Gen majistra Okap? Non, non, jan, pa gen majistra ankò, gen gon gouvènman Okap. Wi, gon gouvènman. Gon gouvènman paske yo gentan sou 4 an la. Yo gentan sou 4 an la, wi. Wi. Yo gentan sou 4 an. Bon. Moun sa yo pap regle anyen. Non, yo konpòte tèt yo an gouvènman, pa gen moun ki ka retire yo kote yo ye a. Pa gen moun ki ka retire yo kote yo ye a. Li pa posib. Kisa y ap fè nan yon vil, kisa y ap dirije nan yon vil pou yon vil rete sal nan eta konsa? Epi se yon etranje ki vin soulve yon sijè ki osi enpòtan nan yon vil tankou Kap Ayisyen. Yon vil istorik, se yon etranje ki vini pa reyalize ke vil la sal, e vil la sal tout bon. Vil la sal. Pa gon kote ke w vire nan Kap Ayisyen nan moman la k pa sal. Pa gon kote. Pa gon kote ke w vire ki pa sal. Si se pa vye dlo, se pil fatra. Donk, sa fè mal. Li pa posib. Li vrèman, vrèman pa posib. Se reyalite a. Se reyalite a. Donk, bon travay, gen anpil travay ki pou fèt. Travay ki pou fèt la, fò m di w sa, li fèt, li dwe fèt avèk popilasyon an e li dwe otorite, bon, otorite yo, se yo ki ta dwe fè travay la de konsè avèk popilasyon an. Men piske otorite yo absan, sa fè popilasyon an tou li demotive, li pa gen anyen. Dayè youn nan bagay ki genyen, moun menm, moun, tankou lè w nan yon kominote, se bon lidèchip ki pou pèmèt ke kominote a li devlope. Paske tout moun yo nèt k ap viv nan kominote a, yo p ap wè tout bagay menm jan. Donk yo p ap eseye sène pwoblèm yo menm jan. Donk se lidèchip yo, se moun ki la k ap dirije yo, ki nan kominote a, se yo ki dwe bay bon oryantasyon avèk popilasyon an pou ede yo pou jere kominote kote yo ap viv la. Ok? Donk, men si pa gen kenn lidèchip, pa gen kenn otorite, pa gen anyen. Donk, popilasyon an li menm, li jis fè, li jis vle viv jan l vle, fè sa l vle. Donk, li pa bay. Bon, sitou nou gen yon pwoblèm edikasyon ki grav, yon pwoblèm edikasyon ki trè, trè, trè grav, sa yo rele edikasyon sivik la. M gen enpresyon, chak ane, chak ane, chak ane l ap, e pousantaj ap bese. Li grav, paske moun yo, sa yo fè kounye an la, yo kontante yo sèlman fè timoun yo, fè timoun yo resite yon seri de bagay nan lekòl. Fè yo resite epi pou yo fè bèl nòt pou egzamen. Mwen, se sa ki edikasyon sivik. Bon, si yo fè l tou, paske se pa menm tout lekòl ki fè l. Ou konprann? Paske lekòl yo, m pa konnen kisa y ap regle, ou konprann? M pa konnen kisa y ap regle. Finalman, se tout enstitisyon ki ap fonksyone a limaj di peyi. Anyen pa fonksyone nan peyi a. Anyen, anyen ditou. Anyen pa fonksyone. Yon moun ki ap viv Ayiti nan moman an la son ewo. Paske m pa wè, pa gen mwayen pou yon moun ap viv byen nan peyi a la. Pa gen kenn mwayen. Anyen ditou. Pa gen kenn mwayen pou yon moun ap viv byen. Pa gen anyen ditou. Sitou, sitou, enstitisyon leta yo. Sitou. Ou konprann? Li pa posib menm. Donk, sitou enstitisyon leta yo. Lè enstitisyon leta yo p ap byen fonksyone, li difisil tou pou enstitisyon prive yo byen fonksyone, paske leta ki regilatè a, li p ap byen fonksyone. Kòman w pral vle pou rès enstitisyon yo byen fonksyone? Yo p ap byen fonksyone. Donk, se leta a k ap regle tout bagay, l ap mal fonksyone. E sa k ap pase Okap la, se pa yon bagay ki ap fini kounye a, non? Se pa yon bagay k ap fini kounye a, non? Li poko, paske pa gen moun ki pou, pa gen moun ki pou fè anyen. Li poko ap fini. Li poko ap fini, nou pa ka atann ke li pral fini deja. Sèlman y ap rete la tout jounen, epi Kounye a la, kesyon m ta renmen poze, kisa ki fè pwoblèm fatra sa pa ka rezoud nan peyi a? Okap pli presizeman. Kisa k koz koze fatra sa? M konnen te gen yon, m pa konnen si l fini, m pa konnen si w gen enfòmasyon sa. M kwè te gen yon sit de decharge ke yo t ap fè swa nan zòn Limonad, je crois. Yon sit de decharge yo t ap fè la. Se yonn nan eleman ki ta pral ede vil lan rete pwòp, daprè sa yo di. M pa konnen si l fini ak si l pa fini. Li te gen yon pwojè, li te gen yon pwojè konsa. M pral eseye. M pral eseye chèche kèk enfòmasyon konsènan sit de dechaj sa. Pou le moman, m pa gen kenn enfòmasyon konsènan, m pa gen kenn enfòmasyon konsènan li, men m ap chèche enfòmasyon si li fini, si le fo m ka fè yon kout pye al gade oubyen tou si m gen kèk moun ki ka ban m kèk enfòmasyon ki si, petèt m ka pataje yo avèk ou. M ap eseye chèche enfòmasyon sou sa, men m pa konnen sou, m pa gen kenn dènye update sou kesyon sa a, men sof ke m konnen li te gen yon pwojè konsa pou yon sit de, yon sit de, yon sit tretman dechè, m pa konnen, li pa sèlman, li pa, bon, pwojè a pa t sèlman yon sit de dechaj. Yo ta pral trete fatra yo ladann tou? Sit kote yo t ap trete dechè yo. Ah bon? Se yon pwojè konsa li te ye. Donk sa vle di, dechè sa yo t ap gen pou yo triye, donk triye matyè plastik, matyè metalik yo, epi lòt bagay, lòt dechè yo, yo ta pral triye yo. Men, pou m byen di w, m pa konnen kòman pwojè a ye, jan m di w la, m ap eseye chèche plis enfòmasyon. Men pou le moman, m pa gen dènye update sou li. Ok. Men kounye a la vrèman pwoblèm nan kounye a. E m t ap gade yon pòs ke ansyen depite Kenston te fè sou paj Facebook li, kote ke li t ap fè yon ti istorik de kantite moun de 2013, non, de 2010 oubyen 2013, je crois. M pa fin sonje vrèman. De kantite moun ki ateri Okap Ayisyen. E chak volim moun sa yo ateri Okap Ayisyen, s on ti minim ki kite vil la. Li di ke 2013, te genyen yon afè de 200 000 depòte ki te sòti Sendomeng, ki rantre Okap. Se yon ti ponyen ki kite vil la. Sa vle di, gon kantite moun ki ajoute sou sa k te deja la deja yo. Epi genyen nan moman aktyèl lan la kote n ap pale a la, nou konnen gen anpil moun ki ap kite kapital peyi a akoz de ensekirite, pou yo rantre Kap Ayisyen, antre nan yon pakèt lòt vil, Kap Ayisyen se yonn nan yo tou. Men, majorite nan moun sa yo p ap kite Okap. Misye te vle fè alizyon a kantite moun ki ap rantre nan vil la e kantite ki ap kite. Tout sa yo koz ke ogmantasyon dechè, gen anpil dechè ki vin ap pwodui nan vil la, kote ke vil la pa gen kapasite pou l trete dechè sa yo, pou l ranmase dechè sa yo, al jete yo, pa gen ase de mwayen teknik pou yo kapab jere kesyon fatra sa a. Èske w dakò oubyen ou ka fè yon pwen sou sa pou w panse? Kijan w panse sa a? Bon, pou m byen di w, m pa t wè pòs la non, men kòm ou di m sa, m panse si w di m li, sa fè ke w byen enfòme ke ansyen depite a li fè pòs la efektivman. Men, ban m wè si m jwenn li, si m jwenn li, m te ka pataje l avèk nou. Wi, ou mèt pale. Ok. Nou abitye avèk jan de otorite oubyen ansyen otorite sa yo, ansyen otorite oubyen otorite plen adò sa yo. E tout kote sa k rive Okap la la, li pa an Ayiti ke l premye rive, li rive an pakèt lòt kote. Donk, lè gen pwoblèm nan yon blòk nan peyi a, sivil yo ki ap viv, ki pa gen posiblite pou yo defann tèt yo, yo kite kote yo ye a, yo travèse nan lòt pati a. Egzakteman. Ou pa ka di yo pa vini. Se peyi yo, se teritwa yo. Donk, okontrè, ou ta dwe prepare pou akeyi moun sa yo, pou ebèje yo, e menm nouri yo, menm si le fo. Moun yo pa ka reprezante kòm pwoblèm pou vil la. Dayè, de nos jours, resous imèn se youn nan pi gwo faktè ki kapab devlope yon peyi. Lontan, lè pa gen moun, lè yon peyi gen anpil moun, yo te wè l kòm yon endis de soudevlopman. Men, de nos jours, l pa menm jan, yo pa wè l menm jan. Kounye a la, ki jan w pral jere moun sa yo, Samuel? Donk, otorite yo nan peyi a, yo okouran de pwoblèm nan. La, m p ap menm antre, m p ap menm pale de otorite Okap yo oubyen otorite nan Nò yo sèlman, otorite nan peyi a. Donk, ou wè, si moun sa yo te sousye de popilasyon an, yo t ap fè yon plan avèk otorite yo ki nan depatman Nò a pou akeyi moun ki ap vini yo, pou non sèlman loje yo, men oryante yo, epi pèmèt ke prezans moun sa yo pa reprezante yon pwoblèm nan vil la oubyen nan depatman an. Sa, gwosè pawòl sa w ap pale a la, se pou kote k ap fè peyi wi. Donk, kòman ou pral fè, kòman ou pral fè gen pitit ou, ok, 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 kòman ou pral fè gen pitit ou, epi ou estime ke pitit ou a reprezante kòm yon chaj pou ou, kòm yon Sa se pou kote y ap fè peyi, sa pou kote y ap fè peyi w ap pale bagay sa yo. Se pa pou Ayiti. Se pa pou Ayiti w ap pale bagay sa yo. Moun yo se sitwayen peyi a, se sitwayen peyi a, se nòmal. Se Ayisyen avan tou. Si gen yon zòn ki pa bon, pou yo vini Okap. Sa yo bezwen ale fè? An nou bezwen yo ale? Bon menm ke pyès pa t ale. Menm ke pyès pa t ale. Lè w di yo pou yo ale a ki kote yo prale? E pa an Ayiti yo ye? Okap pa peyi yo? Y ap depòte yo. Okap gon lòt drapo? Y ap depòte yo. Okap se peyi yo ye, se la pou yo vini. Y ap depòte yo. Se nou ki kreye mwayen pou nou resevwa yo, pou nou akeyi yo, pou nou ebèje yo, pou nou menm nouri yo s'il le faut. Epi pou nou jere vil la pou pwoblèm ki genyen yo pa, pou yo pa repete. Gen de bagay yon moun di, si l te menm gen karaktè, si l te menm gen yon ti kras moun nan li, li pa t ap repete l. Lè w di yon bagay konsa, kounye a kisa w di moun ki vini nan vil yo la? Ou di yo e nou k vin fè fatra nan vil la, degaje nou retire kò nou nan vil la? Egzakteman. Se sipopilasyon an ki vin genyen, ki vin fè ke gon kantite fatra ki ap pwodui ke vil la pa gen kapasite pou l jere. Jan de enbesil sa yo lè nou genyen yo kòm otorite oubyen ansyen otorite, donk se yon wont yo ye pou peyi a, se yon wont yo ye pou nasyon an, moun sa yo, sa k fè mwen menm m pa renmen pale de yo, paske chak m ap pale de yo kòmsi m wè se echèk peyi an, se tout pwoblèm peyi a m ap pale de li, paske se yo ki met peyi a nan sitiyasyon li ye la. Se yon pakèt valpa ki moute Pòtoprens, ki pa al regle anyen, ki pa al regle absoliman anyen, yo ale, yo fè lajan, yo di ok nou pral, yo di pèp la nou pral pale pou nou, epi kon yo rive yo bèbè, epi kon yo tounen nan vil la, yo reprann. Wi, kon yo rive, kon yo fini, kon manda yo fini, yo ka pale, men kon yo te gen manda al de bèbè. Non, kon manda yo fini tou, fò di kon manda yo fini tou, yo pa ret viv la, yo pa ret viv nan fatra yo fè a tou. Fò di sa. Yo pa ret la. Mande Kenston Jean Baptiste, mande Kenston Jean Baptiste kounye a ki kote l ap viv. Èske l Okap? Pa gen moun ki konnen kote l ap viv. Kòm, m pa janm, bon, m pa janm tande pale de sa non mwen. Li pa posib. Gon lè m te tande yon rimè ke l t ap viv Ozetazini, men m pa janm konnen. Bon, m pa konnen si se paske m pa twò enterese konnen sa moun sa yo ap regle tou, paske moun sa yo tèlman fè peyi a mal, se pa moun yo menm anvi tande pale de yo. Paske moun sa yo, yo reprezante tout malè peyi a. Tout malè peyi a. Tout moun ki te pase nan leta, tout moun ki nan leta kounye a, Samuel, tout malè peyi a, yo se reprezantan malè peyi a. Tout moun sa yo nèt. Ke sa k te pase deja, ke sa k la pandan n ap pale la a. Moun sa yo se malè peyi a, yo pa itil peyi a anyen, se yon pakèt. Sou 100 pousan, sou 100 pousan moun ki pase nan pouvwa nan peyi a, apèn ka gon 5 pousan pi piti ka viv ladann. Non men yo pa ka viv paske yo pa ayisyen. Tout. Yo pa ka ret viv ladan. Tout. Yo pa ka ret viv ladan. Donk yo vin fè travay yo t ap fè a, yo fin fè l epi al vin M gen enpresyon, se paske nèg yo gentan konnen ke yo gen de refij. E se sa ki fè ke desizyon ke Etazini ap pran nan moman ansanm avèk tout moun ki pa dwat lakay li yo, se yon desizyon ke m aplodi trè fò. Pou ki rezon? Paske sitou mesye ki kreye sa k gen nan peyi a nan moman la a, ki kreye, ki rezilta nou genyen la kounye a, se rezilta de desizyon ke nou t ap pran 10, 15, 20 tan avan sa a, ki vin ap rejwenn nou kounye a. E nèg sa yo ki te pran desizyon sa yo, ki vin debouche a pwoblèm sa ke peyi a vin gen kounye a, nèg sa yo p ap viv nan peyi a. Nèg sa yo p ap viv nan peyi a. Bon. Wi, an reyalite, yo p ap viv ladan. Non, paske yo fin kreye sa yo kreye a. Yo kite nou nou menm pou nou degaje nou pou nou sòti. Yo menm, yo degaje yo, y al viv lòt kote, paske yo gen aksè pou yo al viv lòt kote. Wi, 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 se yon bèl konsta ou fè. Se yon bèl konsta ou fè. Yo gen aksè pou yo al viv yon lòt kote. Se yon reyalite. Epi yo menm, yo kite nou nan labou a, yo kite nou nan ensekirite a. Sof ke mwen menm sa m kab di ou nan bagay sa, nan kesyon desizyon otorite Etazini yo. Donk, Se politik k ap fèt? Èske se politik ou panse? Politik k ap fèt? M ap mande, m ap mande, se mwen, nan tèt mwen se regleman de kont li ye. Politik k ap fèt, politik. Alò, m pa di tout moun sa m di a, m pa di sa m di a e se sa. Pou mwen se regleman kont. Se moun ki pa fè travay yo byen epi Lèzetazini ap peye yo, ap pini yo pou sa yo pa fè. Jiska prezan m kwè, jiska prezan m kwè ansyen prezidan an toujou Etazini wi. M kwè te gen òd pou li te kite peyi a. Fim k ap jwe pou mwen. Pou mwen, Politik, politik k ap fèt. Politik k ap fèt. Pou mwen fim k ap jwe. Paske moun sa yo, se moun yo k ap travay pou Lèzetazini, se moun yo k ap travay pou le Kanada, se moun yo k ap travay pou Lafrans, se moun yo k ap travay pou Wayòm-Ini, se moun yo k ap travay pou tout peyi nan oksidan yo, ki mete peyi a ajenou la kote l ye a. Donk lè yo fin travay, kounye an la, yo petèt gen kèk bagay ki pa mache byen avèk mèt yo, epi y ap, mèt yo ap pini yo. E sa k fè mwen menm, kote m ap di w sa, m pa panse gen kenn jistis k ap pral fèt vre. Ou wè jiskaprezan la, tout sa w wè k ap fèt yo la, keseswa avèk, bon, nou rive twò lwen, dezole, paske se pa t sijè a sa. Non, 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 ou ka kontinye. Men bagay yo tèlman anpil. Donk, keseswa avèk doktè Reginald Boulos, keseswa avèk lòt moun ou tande y ap arete tout jounen yo, m ap swiv. On ti bagay, on ti bagay, on ti bagay de twa mwa k ap fèt la. On ti bagay de twa mwa k ap fèt la. Wè sa w p ap just, w ap jis pa tande anyen ankò. W a ban m, w a ban m rezon, w a ban m rezon, w a ban m rezon. Se regleman de kont li ye. Donk se papa ak pitit ki nan ti Nan ti yang. Epi, wi, epi youn ap eseye, epi papa ap eseye tape pitit la, l ap, l ap ramne li a lòd. A lòd. Donk, m pa kwè nan, m pa kwè nan bagay Etazini ap fè a la. Men sof ke, e gon pakèt nan nèg sa yo tou, ke apre parantèz sa ke w fin fè la, ki fin kreye sa ki gen nan peyi a la, omwen y ap vin viv la kounye a. Omwen y ap vin, byen ke m konnen. Non, poko di sa. Poko di sa. Poko di sa paske ou pa konn kisa jwèt la ye, ou pa konn kisa fim nan ye. Non, paske ou menm e pa ou ki ekri fim nan, epi ou pa yon aktè ladan. Menm si m konnen, m konnen, m konnen sa. M konprann, m konprann. Menm si m konnen gen anpil nan yo, lè yo desann la, yo pral retounen desann nan wayòm yo ankò. Paske gon pakèt ti figi ki pral achte vizaj yo. Paske yo gentan gen, yo gentan gen ti mwayen an deja. Kote ke yo ka achte yo, paske yo te gentan achte yo deja. Yo pral viv, vin viv tankou, tankou wa nan ti paradi ankò. Li senp wi. Ban m ba w yon egzanp. Ban m ba w yon egzanp. Èske w konnen nèg ki la yo la nan nèg kòman lòt gwoup gang ki la, paske se 2 gwoup gang, gen yon rezo ki rele Viv Ansanm, lòt la se CPT. Sa k legal la? Wi, gen Viv Ansanm, gen CPT, yo 2 a k ap dirije peyi a la. Sa yo rele CPT a menm, ou konnen Nèg yo se menm bagay la e pou menm mèt yo y ap travay. E, ok, si y ap sanksyone sa ki te fè dezòd yo, si y ap sanksyone sa ki te fè dezòd yo deja yo, e poukisa kounye an la y ap sipòte 9 nèg nan menm dezòd la, nan menm grabji yo k ap fèt la? Èske w konprann sa m di a? On kontinite misyon k ap fèt. Nou ap sanksyone yon seri de nèg ki te patisipe nan kraze peyi a, nan vòlè lajan peyi a, nan finanse gang, nan asasine moun, nan mete yon pakèt dezòd anndan peyi a. N ap sanksyone nèg sa yo. Pandansetan, n ap sipòte yon seri de nèg ki ap fè prèske menm bagay yo. Prèske menm bagay yo, nèg sa yo se bote y ap bote lajan peyi a, y ap siyen yon seri de vye kontra, y ap siyen yon seri de vye kontra, e kontra yo y ap siyen yo, ak ki moun y ap siyen yo, se avèk menm nèg ki nan sistèm nan, ou konprann? Men la, nou tout, nou tout pa, nou tout la, nou konnen kisa k ap prepare pou nou la nan kèk jou k ap vini la, ankò avèk yon gwoup mèsenè ki non sèlman ki prale, ki gen yon kontra 10 an ke nou Fwa sa, fwa sa yo fè yo antre legal wi. Yo fè yo antre legal. E ou konn sa k pi dwòl? Nou pral nou pral peye yo ankò. E pa legal la ankò. Mesye sa yo, m poko byen enbi de dosye sa, paske yo pral responsab oubyen yo pral. Yo vle, yo vle, daprè sa, daprè sa m li nan bagay la, yo vle, yo vle tankou pou yo kapab responsab peyaj de machandiz ki ap soti e Repiblik Dominikèn yo pou antre nan peyi a. E m pa wè ki rapò sa gen avèk sekirite. Ki rapò sa gen ansanm avèk konbat gang nan peyi a? Nou gen yon etranje la, nou gen yon etranje la ki nan tèt primati, nou gen yon etranje ankò ki nan tèt CPT a la, nou mele. Le mission est, le mission est accomplie. Sa yo, paske Mission an akonpli. Se son bagay, son tounen an won k ap fèt. Donk Lèzetazini ap sanksyone kòwonpi, l ap sipòte kòwonpi. Donk Core Group ap sanksyone kòwonpi, y ap sipòte kòwonpi. Sa vle di nou pa kapab di ke se kòmsi Se yon seri de nèg ki pa fè devwa yo byen, ki pa fè travay yo byen, yo sanksyone yo paske yo pa fè travay yo byen. Yo ranplase yo pa yon lòt gwoup. Paske yo kite yo kenbe yo nan vòlò a. Ou konprann? Paske lè w ap vòlè, l gon jan pou vòlè, ou pa dwe kite yo dekouvri w. Lefè ke yo dekouvri w nan vòlè, donk moun ki te voye w vòlè a, l dwe ba w yon tap sou do men pou fè w konnen ke e pa konsa pou vòlè. Kounye a la, le vol est un art. Bon, antouka, bon, m pa rantre nan bagay sa yo, papa. Jan w wè m di w la, se grav ki t ap fèt nan peyi a. Men finalman, pou n retounen a Okap Ayisyen, koze a prale de mal an pire la. Li ap prale de mal an pire paske chak jou ki pase, se plis vil la pi sal, se plis fatra k ap genyen nan chak riyèl nan vil la. Se plis ke moun ki gen responsablite pou sa yo, yo gen, yo pa gen mwayen pou yo fè sa. Èske se yon, èske ou panse se yon mank de volonte oubyen se mwayen k pa genyen pou vil la rete nan eta l ye la a? Oubyen, oubyen kisa k pase? Kisa w panse? Bon, kòm ou byen di l, se sa m panse, m byen di w, m ap di w sa m panse, paske an reyalite m pa nan. Non, w pa nan pozisyon, w pa nan pozisyon pou ta, ya, ya. Paske pafwa, pafwa, fò m di w sa byen, pafwa lè w pa andedan yon sistèm, yon espas oubyen yon sistèm, ou pa konnen an reyalite tout sa k ap pase ladan l. Men jiska, ou ka jis opine pa rapò avèk sa ke ou konstate, pa rapò avèk sa w wè. Ou konprann? Donk, men pou mwen, li gen yon mank de volonte. Pou mwen, se volonte k manke. Donk, gen kòb, gen kòb k ap brase nan vil la la. Ou konprann? Gen kòb. Lè yo brase kòb. M pa panse si pa t gen kòb, nou pa t ap gen 9 prezidan nan peyi a. Nou ap mete 9 nèg ak dirije nou. Non, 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 non. Kòm n ap pale de Okap, se sa k fè m. Non, men m tande gen anpil kòb, gen anpil kòb k ap debloke la sitou. Anpil kòb k ap debloke la, men kòb sa yo just pa debloke pou rezoud pwoblèm fatra a. Bon, antouka, si gen kòb, men kòb te toujou debloke, wi, kòb te toujou debloke, men moun yo, antouka, moun yo ap rich, wi, y ap rich. M wè dirijan yo ap trè rich. Pase, m panse aprè nèg sa yo soti la nan espas yo ye la, e espesyalman moun nan vil Okap yo, moun sa yo, kòm yo p ap ret nan peyi a tou. Moun yo p ap ret nan peyi a. Non, yo p ap rete. Yo p ap rete. Yo p ap rete. Men kòb la se kòb k ap debloke yo la. Kòm dabitid. Kòb k ap debloke yo la, daprè mwen menm se kòb pou separe. Kòb yo ap vini, ap gen pwojè k ap fèt, ou konprann? Epi pwojè yo la, w ap wè la, yo kòmanse la, yo kòmanse fouye tou, aprè talè w tande, ou pa janm wè yo met men ladann ankò epi kòb la fini. Donk, se kòm se konsa peyi a ye. Y ap tann, y ap tann yon lòt kòb debloke oubyen yon lòt pwojè, yon lòt pwojè vin sibvansyone sa ki t ap fèt deja a. Egzakteman. Se konsa peyi a ye. Donk nou gen yon pakèt pwojè la, nou gen yon pakèt pwojè ki te kòmanse depi sou Preval la. Epi pwojè sa yo, vire tounen kòb ap debloke pou yo, y ap manje. Ou konprann? Vini sou Martelly, menm bagay la. Tou vini sou Jovenel, menm bagay la. San konte, san m pa pale de tranzisyon yo. Finalman, finalman men, ann pa rete Okap sèlman. Finalman, jan bagay la prale nan peyi a la, nou fenk kare nan sa nou ye la a wi. Bon, se yon konsta nou tout ka fè. Nou fèk kare paske. Se yon konsta nou tout ka fè. E youn nan pwoblèm nou genyen, youn nan pwoblèm ke nou genyen, ke m ap poze, youn nan pwoblèm ke nou genyen, m ka oze di li, se ke popilasyon an sanble pa ka goumen ankò, m pa konprann. Nou poko vle goumen. Popilasyon an sanble pa ka goumen ankò. E ban m di w yon bagay, m pa panse, m pa panse, mwen m ap onèt avèk ou, m ap onèt avèk ou. M pa panse ke popilasyon te janm ap fè yon batay. M pa panse, talè, talè, talè. Menm sou prezidan, dèfen, dèfen prezidan Jovenel Moïse ki te la, 6, 7 jiyè, nou sonje sa ki te pase nan peyi a. Menm sa, li pa t yon vrèman yon batay de popilasyon an. Jiska prezan pou mwen, poko janm gen yon soulèvman ki fèt an Ayiti. apa de sa zansèt yo te fè. Poko janm gen yon soulèvman ki fèt kote ke popilasyon an deside di vrèman la yo pa kapab. Poko janm gen sa. Ou wè le jou gen sa, m gen enpresyon se paske moun yo santi yo konfòtab ansanm avèk sa k ap fèt nan peyi a. Paske konn kòman Ayisyen ye, on ti kras sifi. Nou pa bezwen pil. Depi moun nan ka manje ti grenn diri a, depi gen ti kòb la li ka pran ti kamyonèt la pou l soti nan site rantre lavil, li ka soti lavil rantre nan site pou l retounen lakay li, se sifi. Sa sifi. Kouran pa enpòtan pou nou. Anyen pa enpòtan. Kouran pa enpòtan pou nou pandansetan yon peyi pa devlope san kouran. Wout pa enpòtan pou nou. Yon peyi pa devlope san wout. Peyi a pa pwodui. Peyi a pa pwodui. Ou wè sa w di a, m dakò avèk. Men, se jis pou m montre w, jis pou m montre w, Ayisyen poko janm di sa sifi vre. Tout soulèvman w wè k ap fèt nan peyi a la, se de bagay planifye yo ye. Se de bagay planifye yo ye. Se poko janm pèp la ki deside di, wè fwa sa a, Se, sa sifi. Fwa sa, sa sifi. Wè, le jou sa fèt nan peyi a, m garanti w. M garanti w, le jou sa fèt nan peyi a, n ap jwenn solisyon n bezwen an. Ayiti ap retounen sou ray ke li sipoze ye a. Le jou sa fèt. Konn sa k pase, bon m di w yon bagay. Se yon bagay ki posib, ki ka fèt. M pa konn si l ap fèt. Men l posib, li ka fèt. Men, Si w wè l ap fèt avan yon soulèvman ta fèt, monchè fò m di w sa, anpil, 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 anpil moun k ap mouri. Paske moun ki mete Ayiti nan sa yo ye la a, yo fon preparasyon pou anpeche ke gen yon soulèvman fèt. Yo fon preparasyon pou sa. Yo gentan antisipe tout kou yo. Yo gentan antisipe tout kou yo. E yo, m pral di yon bagay la ki vrèman, vrèman, vrèman di e ki vrèman, anfen. Fè chwa pa w nan. Moun yo ame popilasyon an, ann di bandi, e nou gen yon kò ki la, ki rele lapolis, ki se yon kò ki pou pwoteje popilasyon an, ki pou sèvi popilasyon an. E m ap salye kouraj tout polisye onèt, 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 ki respekte Gen anpil ladan ki pa bon. Deviz, ki respekte deviz sa a, ki se pwoteje e sèvi an. Men malerezman, nou gen yon seri de polisye ki bliye si nan mitan popilasyon an. M p ap di yo bliye, men yo prepare sèvo yo se pou manje moun menm. Donk, ou wè, pa gen kenn, si ta pou gen yon mouvman ki ta pou atenn otorite yo nan peyi a, donk se sou fyèl polisye sa yo pou mouvman sa ta pase. Yeah. Se fyèl li. Nou wè l deja nan Pòtoprens, yo fè l Okap. Donk nou kapab gade, yo pa gen kenn mwayen pou yo defann popilasyon an lè bandi ap atake l. Men lè popilasyon an deside defann tèt li, l ap eseye pou l al poze kesyon nan lameri, pou l ta al poze kesyon nan delegasyon, pou l ta al poze kesyon kote enstans ki konsène yo, y ap mouri. Y ap tire sou yo a bal reyèl a wotè dòm. Donk nèg yo pa gen pwoblèm sa a, yo pa gen pwoblèm pou yo tiye popilasyon an, pou yo pwoteje patwon yo. Donk, e yo genyen, lè lapolis, si gen lapolis k ap fè, si gen polisye k ap fè retisan ki pa vle antre nan batay la, yo genyen bandi. Yo gen bandi ki mete inifòm polisye epi kagoule byen kagoule epi pou vin fè travay la. Sa vle di m pa di soulèvman an pa posib paske kantite moun ki nan popilasyon an, kantite moun ki gen zam yo, yo pa reprezante menm 0.1 pousan de popilasyon an. Li klè. Li plis ke klè. Yo pa reprezante menm 0.1 pousan de popilasyon. Sa vle di, si gen yon revòlt k ap fèt, li posib. Men, sonje ke m di w sa, nèg yo ap tiye moun paske yo san fwa ni lwa, e patwon yo ap pwoteje yo, menm si yo ta fè nenpòt krim yo te ka fè a. Ou konprann? Finalman, pwoblèm nou miltip nan peyi sa a. Pa di soulèvman pa posib non, men nou dwe prepare sèkèy. Men m ta swete pou nou retounen. Yon jou k ap gen yon soulèvman k ap fèt, nou dwe prepare sèkèy. Pou nou retounen nan dosye Kap Ayisyen an, e m ta swete moun Okap, avèk tout fyète e ògèy ke yo genyen an, finalman, pou yo konnen kisa ap fa vil la. Paske nou konnen, nou wè gouvènman sa ki la, gouvènman sa ki Okap la la, deja, non, gouvènman sa ki Okap la, deja p ap fè anyen. Deja pa ka fè anyen oubyen deja p ap fè anyen. Avèk fyète nou genyen antanke moun nan Nò, depi yo pale de Okap la, tout plim sou do nou leve a. Avèk fyète sa nou genyen an, ann fon rezolisyon pou n retire vil Okap nan eta l ye la. Lòt jou m ap gade yon foto de baryè Boutèy. M konnen ki gon pwojè depi dig dantan ki te pou fèt, renovasyon sesi sela. M ap gade, fèt sou fèt pase sou li nan eta l ye a, okontrè l ap kraze chak jou. Kote fyète sa moun Okap? Kote fyète sa? Depi yo pale de nou, nou gen tout, tout plim leve sou do nou pou nou di nou fyè, nou sesi, nou sela. Kote l? Kote fyète sa? Non, fyète a se sèlman nan joure. Li pa posib. Anvan yo pale de Okap, anvan yo pale de Okap, ou tande gon pakèt moun ki gentan monte yo kreno. Se kòmsi son moun, se kòmsi son moun k ap mache sal nan lari a, men l pa dakò kenn moun di li sal. Egzakteman, li pa dakò kenn moun di li sal, paske nan tèt li l pwòp. Pa dakò kenn moun di sal, paske nan tèt li, li pwòp, se konsa l ta dwe ye, Malgre l konnen ke l sal, malgre li konnen ke l sal. Fyète moun Okap sa, ògèy sa, ògèy moun nan Nò sa, la fierté du Nord, la fierté christophienne, sesi sela. Kote yo? Nan moman sa la nou bezwen yo. Nou bezwen yo. Pa gen bagay konsa. Dayè youn nan bagay ke, youn nan bagay ke nou pèdi Okap, youn nan bagay ke Nou pèdi se solidarite Okap. Okap pa gen solidarite ankò. M gen enpresyon, m gen enpresyon. Bay fyète. Sèl ti sa k rete Okap, sèl ti sa k rete Okap, se ospitalite moun Okap. M gen enpresyon, sèlman sa k rete Okap tou, se slogan. Renmen moun. Bay fyète, renmen akeyi moun, moun Okap pa. Men yo pa, yo pa, paske youn nan bagay ki genyen, youn nan bagay ke Mwen menm, m pa pou deblozay, m pa pou kraze brize. Men youn nan bagay ke moun Okap pa t gen dwa janm tolere, menm yon jou, pou mesye CPT sa yo vin banbile Okap. Ou konprann? Lè w ap pran gade, lè w ap pran pa egzanp, lè w ap pran, lè w ap pran, lè w ap pran yon rès moun tankou André Michel, ki vini Okap, li fè tout tan l Okap, li pran avyon, l ale Panama, de Panama, li ale an Frans, san okenn pwoblèm. Pa gen kenn moun ki leve le pti dwa Okap pou di mesye sa a. André Michel pa ka al prèske pyès kote anndan peyi a. Kote l ye Lafrans lan la, li se chèf dè twit. Li pa t ka ale. Donk, si gen kote, gen kote si te gen yon èpòt entènasyonal, si se te pou la pou André Michel t ale pou l t al pran avyon pou l te pati, li pa t ap ka pati. Jamè. Ou konprann? Jamè. Mesye CPT sa yo vin Okap, yo fè sa yo vle Okap. Ou konprann? Dayè kounye a yo pran pratik vin fete 18 me Okap. Okap pa, Okap pa site drapo a. Okap pa genyen, Okap selebre drapo Okap. Moun Okap ka toujou. Pandan w vin nan sijè sa, 400 milyon goud. Eskize, kapab selebre, talè wi. Moun Okap ka toujou selebre drapo Okap. Paske fèt drapo a, l se yon fèt nasyonal. Ou konprann? Men chak fèt nasyonal, yo gen yon lye istorikman kote yo selebre. Yo dwe fete. Ou konprann? Fèt de lendepandans, Cité de l'Indépendance se Gonayiv, se la e se la deklarasyon dendepandans li te li, se la tout bagay te fèt, se la ke nou fete endepandans. Tout moun konnen drapo se Akayè l fete. Tout moun konnen 18 novanm se batay de Vètyè, se la nou fete l, sa se pou nou, se pou moun Okap li ye. Donk chak evenman, ofisyèlman yo gon kote yo fete. Donk nèg yo kraze tout peyi a, kounye a yo pran yon pratik chak ane vin selebre fèt drapo Okap, epi moun Okap menm tèlman kontan pou akeyi yo, Resamman la, resamman la, 400 milyon goud man, 400 milyon goud man, depanse nan mwen d'une semaine nan on vil. Franchman, m ap di ke m pa kwè kòb sa a li desann Kap Ayisyen. M pa kwè 400 milyon goud sa a desann. Ou konnen sa k genyen, ou konnen sa k genyen, Samuel. Chak lè gen yon kòb ki tonbe, ou mèt konnen pwoblèm ti machann yo nan Okap ogmante. Kòmsi se yo ki prensipal sib la. Mwen m pa ka konprann bagay sa. Alò m pa di yo pa pwoblèm nan non. M pa di yo pa pwoblèm nan paske yo fè pati de pwoblèm nan tou. Jou gon bagay serye k ap fèt Okap, Mache ri zewo, mache ri zewo a ri 12 a. Fòk gon kote, fòk gon kote pou mete machann yo paske an reyalite li pa nòmal pou gon vil pou machann gaye toupatou ladan l. Ou imajine w, ou imajine w, ou imajine w, mache a kòmanse, mache a kòmanse de ri zewo a ri 12. M dakò ke yo se pwoblèm. Ou imajine w. M dakò yo fè pati de pwoblèm. Men kiyès ki aksepte yo la a? Si w ap leve yo, ki kote w pral mete yo? Dat m tande te gen yon pwojè pou yo te fè yon mache. Moun yo depi w tande gen yon ti kòb ki tonbe la, bon, dayè depi w pale de fatra la, premye bagay moun yo fè se, ok, bon, nou pral nan mouda machann yo. Machann yo k ap fè fatra. Premye bagay ki vin nan tèt yo e nan kò machann yo. Premye bagay. Machann yo k ap fè fatra. Ou konprann? M sonje gon ansyen majistra Okap ki te di ke se moun andeyò ki vin fè fatra nan vil la. Fatra Okap. Se sa k fè m sot di w nou pa ka pale de fatra sa yo. Paske moun sa yo, chak deklarasyon yo fè, yo plis fatra ke fatra. Se ensilte pou popilasyon an. Wi, paske imajine w, lè w tankou yon majistra, yon majistra ki te di sa, yon ansyen majistra, ki te di ke se moun andeyò yo, yon pakèt mo, yon nèg, yon vye nèg frekan, frekan. Li di se moun andeyò ki vin fè fatra nan vil la. Moun andeyò yo, kisa yo, lè yo vin nan vil la, yo pote? Yo pote mango, yo pote bannann, yo pote patat, yo pote yanm, yo pote tout viv, tout manje w konnen. E lè yo vin avèk yo, nan kisa yo vin avèk yo? Yo vin avè yo nan panye, yo vin avè yo nan sak, yo vin avè yo. Nan bwate yo vin avè yo. Nan bwate. Yo kouvri yo avèk fèy bannann. Nan bwate. Yo kouvri yo avèk fèy bannann. Yo kouvri yo avèk, donk sa yo pote. Bon, m pa, lè m ap reflechi avèk deklarasyon misye a, m di bon, kisa k fatra nan tout sa moun yo pote soti andeyò a? M gade m pa wè youn ki fatra ladan yo. Ou konprann? An tèm danbalaj. An tèm danbalaj. Wi, wi. Apre sa, lòt fatra, apre sa, lòt fatra ki genyen yo, se fatra òganik ke yo ye, ke nou te kapab transfòme pou nou te kapab fè lòt bagay ansanm avèk li. Men nou pa gen kenn moun ki ap panse pou anyen. Moun andeyò pa pote fwom, yo pa pote plastik, yo pa pote bwat katon, yo pa pote boutèy Fiesta, yo pa pote bwat katon, yo pa pote pèpè, yo pa pote vye soulye. Si w ap gade la nan depo yo nan dwàn nan, Samuel. Grèv kè. Vye soulye, vye pèpè. E bagay sa yo ki bloke tout kanal nan vil la. Vye fatra, vye bagay. Tout bagay sa yo, pa gen youn nan yo ki sot andeyò. Tout bagay sa yo se Miami, se Repiblik Dominikèn, se Pòtoprens yo soti. Avèk vye boutèy kola, vye sesi, vye sela, boutèy Fiesta, bagay, tout bagay nèt, tout dechè plastik, tout malpwopwete ki Okap yo, yo soti Ozetazini, yo soti Pòtoprens, yo soti Repiblik Dominikèn. Sa misye te di moun andeyò yo pote a, ki se fatra, se bagay kon yon ti dlo lapli tonbe sou yo, yo pouri, bagay sa yo vin tounen tè, bagay sa yo okontrè bagay ki te ka menm ki reyitilize nan kesyon agrikilti ankò. Donk misye di se moun andeyò ki pote fatra vin Okap. Misye se, m kwè Michel Saint-Croix ki te fè deklarasyon sa a kòm ansyen majistra. Se moun andeyò ki vin fè fatra Okap. Li menm se moun lavil li ye. Donk moun andeyò yo se fatra. Donk moun andeyò yo se yo ki fatra. Se yo ki vin bay pwoblèm nan vil la. Se yo ki pote fatra. Antouka, si nou ta pran tan pou nou ta pale de pwoblèm Okap genyen, sitou ansanm avèk koze fatra sa a, nou pa t ap janm fini. E mwen menm m ap di ke, jan m sot di talè a, fyète moun Okap, anvan ou pale de nou an, nou toujou, tout plim leve sou do nou, nou te gentan pa gen kote pou nou mete kò nou, pou nou defann fyète nou, defann ego nou an. An nou aplike l la kounye a pou nou kapab pran yon rezolisyon pou fatra sa a nan vil Okap la. Ki se yon wont pou nou. Paske pa gon kote ou vire nan vil Okap la la k pa gon pil fatra. Sa gen lontan sa depi ke fatra tounen adrès nan vil Okap. Sa gen lontan depi fatra tounen adrès nan vil Okap. Fòk nou jwenn yon solisyon nan bagay sa. Mwen ka sijere yo, nan mwa, kòm nou pral antre nan mwa desanm la, pa gen anyen kòm dekorasyon, yo ka jis sèlman pase limyè pou yo pou sèvi ab de Sapin de Noël. Sapin de Noël, la, e sèlman. Ansanm avèk pil fatra yo. Se sèlman sa nou ka fè. Paske li pa posib pou yon vil, li pa posib pou yon dezyèm vil nan peyi sal konsa. Li pa etone m de Pòtoprens ki nan nivo l ye a non. Se swit a desizyon, move desizyon ke nou pran ki mete nan peyi a nan eta sa a. Men nou menm moun Okap, nou gon fyète ki se la fierté christophienne. An nou aplike l la non. An nou montre ke koze fatra sa se yon, son ti minim, son ti minim nan pwoblèm an nou. Son ti minim li ye. Epi tou gouvènman ki Okap la tou, ann fon jan. Ann fon jan. Kounye a, n ap vin di ke se pa nou menm nan 4 an nou fè la, nou sesi, nou sela. E ta mande yo bilan yo nan 4 an la pou wè. Y ap rale yon fèy pou ou la zanman m. Reyalizasyon yo fè nan vil Okap la. Yo gen bilan. Yo gen bilan, wi. Gen anpil lajan k depanse, gen anpil lajan k pase. Men kòm sa yo. Kòm w ap gen yon bilan kanmenm, bilan ke l pozitif ke l negatif. L ap gen yon bilan. L ap gen yon bilan. Non, l ap gen yon bilan. Pou yo, y ap gen yon bilan pozitif. Egzakteman. Men popilasyon an. Li pa posib. Anvan yon ti lapli tonbe nan vil Okap, inondasyon. Apre lapli, apre inondasyon, pwoblèm fatra. Mwen menm, eksperyans veki, moun ki konnen Rizero byen, m fè prè de 6 an ap viv Rizero, Rizero I espesyalman. Malè pou nou, gon lapli on semèn ki tonbe. Apre semèn lapli sa tou, pil tè, pil fatra monte Medisèt wotè. Pil fatra sa, pil fatra sa plis pil tè sa yo ki soti nan mòn nan ki desann anba a, ki deja 17 wotè, kounye a vin jwenn senbòl la, fatra, ap monte sou li. Ki menm wotè avèk kay yo. W ap pran lèt I a, a lèt L la, m ba w defi pou w pase nan yo. E silvouplè, konbyen tan ou konnen sa pran pou yo leve yo? M pa menm bezwen di. Paske nou gentan konnen reyalite a deja. Y ap pase akote yo la. Y ap pase akote fatra yo la. Men m gen enpresyon, fatra yo, yo wè nan atè a, yo wè kote yo pase a, m gen enpresyon se asfat yo ye. M gen enpresyon se asfat yo ye. Fatra sa yo. M gen enpresyon zye. Wi, non, m gen enpresyon sa k nan tèt yo ki sèvi yo zye a. Pa gen, gen de bagay ki rele fatra, yo pa wè l nan zye ke nou menm nou wè l la. Bon, petèt nou ka panse zye yo se nan tèt yo l ye. Bon, antouka, nou pa bezwen di kote l ye. Nou pa bezwen di kote l ye paske nou gen moun de byen ki ap tande nou la. Nou pa bezwen di kote zye yo ye. Paske li pa posib, paske m pa kwè zye moun sa yo nan tèt yo. An reyalite, m pa kwè zye moun sa yo nan tèt yo. Li pa posib. Moun Okap, ann resezi nou, ok? Ann resezi nou pou n jere kesyon fatra sa a. Ann fòse moun ki pou pran desizyon pou yo kapab pran desizyon ki bon pou nou, pou jere kesyon fatra sa a. Fòk nou sispann ansanm avèk kesyon fatra se adrès nan vil Okap. Pou kèlkeswa moun k ap vini an, pou yo, premye bagay pou yo wè nan vil la, se fatra. Avan menm nou kòmanse emisyon sa, m te sou Facebook, m t ap gade sou paj Johnson Napoléon, ki se yon enfliyansè, yon antreprenè ke m renmen anpil, ke m gade anpil tou, ki te de pasaj nan vil Okap. Ou konn ki kote l filme? Byen ke li filme anpil lòt kote ki pozitif. Anpil lòt kote. Li mete anpil jèn antreprenè an valè. Men pasaj li make pa fatra tou. Fatra ki Petitans lan. Fatra ki Petitans lan. Sa tounen yon moniman istorik. Sa tounen yon moniman istorik fatra sa a. Okap Samuel pa filme fatra ou gen anpil efo pou fè wi. Paske anpil fatra pafwa li pa volontè, li pa volontè. Ou pa ka volontè tout kote ou panse, tout ti kote ki te bon ou tap filme. Nou pa twò kopye w byen non, m pa twò kopye w byen non. Wi, ou tande m la? La, la, ou ok la, ou ok la. Wi, m di w filme, pou yon moun filme yon kote Okap ki pwòp la, ou gen anpil efò pou fè. Ah, gason. Anpil efò, monchè. Paske, anvan w al fè, anvan w al fè, anvan w al filme a, si se yon emisyon ou pral fè, oubyen si se yon repòtaj, nenpòt sa w pral fè a, fò ta voye alpwòpte l anvan. Oubyen tou, oubyen tou, depi avan w deplase, depi avan w deplase, ou fè yon plan, ou di ok, bon, banm voye al gade pou m wè ki kote ke m ka pran. Paske ou pa ka ale kenn kote alenpwovis nan Okap la pou al filme anyen. Non, ou pa kapab. Ou pa kapab. Anyen. Si w pa dakò pou bay, si w pa dakò pou voye vye imaj, donk, pa fè anyen, pa filme anyen. Pa filme anyen. Oubyen, m pa konnen. Sa vle di mwen m p ap jije kenn moun ou wè ki. Li pa posib, non, li pa posib. E Johnson Napoléon fè yon ti bout videyo tou nan sòti. Si yon moun pa konnen, si yon moun pa konnen, nan sòti èpòt la, avyasyon. Si yon moun pa konnen zòn Petitans lan, zòn Petitans lan, si w bezwen bay adrès la, ou mèt di nan moniman, fatra moniman ki sou lari a. Sou lari a. Ebyen se sa m ap di w. Epi w konn sa k bèl la? Li toujou. Filme Okap san w pa pran fatra. Li toujou gen yon dife ladan l. M gen enpresyon tankou moun ki ap viv nan zòn sa a, se yon pakèt wobo yo ye, se yon pakèt moun ki fèt an fè. Paske li pa posib pou yon fatra nan nivo sa a, l ap brile chak jou, gen anpil, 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 anpil posede chimik ladan l, moun yo ap respire yo. Sa ki fè gon pakèt, nou menm tou Ayisyen, depi nou rete nou wè yon moun konsa li tonbe pip, li mouri, nou di se dyab ki manje l, pandansetan nou pa konnen nou konsome anpil salopri, nou konsome anpil fatra, nou konsome anpil matyè tou, paske nan fatra ou gen tout sa yo ladan l. Gen tout sa yo ladan l. Antouka, ti kote ki pwòp, ti kote ki pwòp nan Okap la, l pa anpil. N ap mache sou fatra, nou dòmi sou li, n leve sou li. M gen enpresyon nou tèlman leve sou li, nou tèlman mache sou li, nou pa wè yo ankò, nou pa wè egzistans yo, nou gen enpresyon nou akomode nou a fatra nan Okap. Nou akomode nou avè l. M sonje, m gon moun ki t ap fè yon fòmasyon pou nou sou bagay sa, li t ap di ke tout moun k ap viv Okap manje valè. Alo? Sa vle di kèlkeswa jan ou tande m? Non, m pa tande w twò byen non. Ya. Alo? Ou mèt ale la. Li plizoumwen. Non, non. Li tounen bay pwoblèm ankò. Alo? Ok. E jan nou kab konstate e. Alo? Bon, e gen yon ti pwoblèm entènèt ki pèmèt ke. Alo, alo? Wi, alo, alo. Ou ok? Wi, wi. Ok, ok, yeah. Ou tande mwen? Yes, ou mèt kontinye. Nou, ou bon la, ou bon la. Wi, wi. Non, sa m t ap di, m di w, jan sitiyasyon ye la, prèske tout moun Okap, yo pa ka di ke yo. Alo? Sekirite kote, kèlke nan klas ou te ye, paske kèlkeswa jan ou fè pou l pa rive lakay ou, l ap rive lakay ou, paske mache nou ap ouvri, ou konprann? Sa w ap achte nan lari yo tou? M tèlman renmen manje nan lari a. Bon, entènèt la bay ti pwoblèm ki pèmèt ke Mathias ap pase yon ti jan e trè move ansanm avèk akoz de pwoblèm entènèt lan. Ok. Alo? Malerezman, entènèt la ap bay pwoblèm. Alo? Entènèt la ap bay pwoblèm la. Li, wi, wi. Alo, ou pa tande m? Monchè, entènèt la ap bay pwoblèm wi. Bon, li ba nou yon bon ti tan la, m pa t panse li t ap ba nou tout tan sa, men finalman, li ap bay pwoblèm. À mon grand étonnement. À mon grand étonnement. Bon, nou p ap rete twòp, nou p ap rete twòp. M panse ke nou di anpil bagay, men avan ou ale, m ta renmen tankou kite yon mo espesyal pou moun Okap, sou kesyon, sitou sou kesyon fatra sa a. Bon, mo pa mwen pou moun Okap, se ke nou gen rezon pou nou fyè, nou gen yon bèl vil, jan m te di lè n t ap kòmanse emisyon an, nou gen yon vil ki byen sitiye, istorikman palan, se yon vil ki gen anpil bagay pou n pale de li. Nou genyen tou de sit touristik ki vrèman fòmidab, bagay ki te kab pèmèt ke nou rantre dè milya, dè milyon. E sa vle di nou gen rezon pou nou fyè. Donk, sof ke m ap raple nou ke fyète nou, li kouvri avèk fatra, avèk dlo sal, avèk pousyè, avèk labou. Donk, nou gen posiblite pou nou lave vizaj nou, pou nou reprann fyète nou. Nou tout kapab, si nou mete tèt nou ansanm, malgre nou pa gen lidè nan mitan nou, men nou menm nou kab sove vil Okap. Nou gen anpil bagay nou ka fè. Donk, nou pa gen anyen nan men nou kòm mwayen finansyè pou ke nou ta fè yon seri de gwo pwojè pou pwoteje vil la kont yon seri de katastwòf natirèl, kont inondasyon, kont yon pakèt bagay. Men, li gen bagay ki senp nou kapab kòmanse fè pou nou montre ke nou ka reprann fyète nou. Donk, nou se yon pakèt bèl moun, yon pakèt moun ki plen kalite, ki plen e bagay lakay nou ki bon. Donk, an nou fè solidarite, an nou travay pou nou rejwenn imaj vil la. Donk, se sa ke mwen ki te kapab di kòm dènye mo pou fini emisyon an pou moun Okap. Ok. E nou di w mèsi anpil anpil, Mesye Mathias, e pou paske w te mete w disponib pou nou. Se pa dènye fwa n ap pale, e gen anpil koze pou nou di. Men jodi a se te yon plezi pou nou te kapab resevwa w sou Authentic Media, e ke se yon platfòm kote ke ou toujou byenveni sou li. E nou di w mèsi pou disponibilite w. Mèsi anpil Samuel. Donk se mwen menm ki pou remèsye w. Donk jis avan ke ou kite dènye mo pa w la, mwen m ap remèsye w anpil e m remèsye moun tou ki t ap koute e ki pral koute emisyon sa yo e nou ankouraje yo pou yo kapab koute yo. E mwen remèsye w pou bèl emisyon sa. E jan w sot di a, li se yon premye, men l pa yon dènye. Egzakteman. Mèsi anpil. Ok. E nou te gen ansanm avèk nou Mathias Jean Baptiste ki te ap pataje ansanm avèk nou eksperyans pa l sou Kap Ayisyen, sitou nan moman sa a kote ke vil la ap fè anpil pale de li sou kesyon fatra sa sitou. Aprè semèn fèt k ap fin pase, fèt la pase nan fatra, ki pa yon bagay ki fèt premye fwa. Fatra nan vil Okap tounen yon, m ka di yon kansè pou vil la. Yon kansè pou vil la. E moun Okap, avèk fyète ke m konnen nou genyen an, ann nou rele sou tèt nou. An nou rele sou otorite ki la yo ki pou jere pwoblèm sa pou nou an. Ann fè presyon sou yo. Paske si yo vle yo kapab. Gen mwayen pou sa. Yo ka jere kesyon fatra nan vil Okap. Bagay pou nou kite pil fatra tounen adrès nan vil Okap la, fòk nou sispann a bagay sa nan dezyèm vil peyi a. Fò nou fini avèk bagay sa a. Nou kapab. Nou fè pi gwo bagay ke sa. Men jiskaprezan pwoblèm fatra sa l ap kale nou. L ap kale nou. L ap kale nou. Gen anpil zòn deja m konnen se sou fatra n ap mache. Gen anpil zòn m konnen se sou fatra n ap mache. Asfalt la nou pa wè l ankò. Lapli tonbe, desann avèk tè, soti nan mòn nan, kouvri pil fatra ki te deja la yo. On nouvo wout. Wout la pran wotè. N ap mache sou fatra. Lè lapli tonbe ankò, akoz de pil fatra ki te la, tè monte sou li, nou mache sou li, yo pa janm retire l, dlo a vin pa jwenn kote pou l pase. Inondasyon. Kiyès k ap pèdi lavi yo? Nou menm ankò. Kiyès k ap viktim? Nou menm ankò. Kanalizasyon pa fèt, kiyès k ap viktim? Nou menm ankò. Èske pa gen mwayen pou sa? Wi gen mwayen pou sa. Wi gen mwayen pou vil Okap pwòp. Se pa maji. Se pa maji. Wi gen mwayen pou vil Okap pwòp. Genyen mwayen an. Nou kapab fè l. Ann met presyon sou otorite yo. Ann met presyon sou gouvènman sa k ap dirije Okap la depi katran an. Yo kapab. Gen mwayen pou sa. Gen mwayen pou sa. M vle n fè sa. Pou n pa kite se lè etranje ap vini epi yo di nou sal epi apre sa ògèy nou tou monte 17 wotè pou nou di ey sesi sela bay sa w. Non. Ann gade pwòp tèt nou avan tou. Yes Okap sal. Fò n pa wont di l. Wi Okap sal. Okap sal. Fò nou admèt sa. Si nou pa admèt ke Okap sal, Okap pap janm pwòp. N ap toujou pran kalite wont sa yo lè de etranje rantre nan vil la. N ap toujou pran kalite wont sa yo lè etranje rantre nan vil la. Fò n leve pye nou a bagay fatra sa a. Bagay sa dire twòp. Bagay sa dire twòp. Fò nou rele sou tèt nou. Li pa posib pou n kite vil la nan eta sa. Ok. E, ou te sou Authentic Media, ansanm avèk Régis Roldy Samuel e Jean Baptiste Mathias, ki te ansanm avèk nou kòm envite jodi a. N ap mande w pou w kapab toujou kontinye sipòte paj sa a, pandan w ap like, w ap abòne epi w ap pataje kontni nou yo. Swiv nou sou tout rezo yo pou toujou rete konekte ansanm avèk Authentic Media, ki se medya pa w la, ki toujou la pou ba w tout dènye enfòmasyon ki genyen yo. Rete konekte avèk nou, n ap wè nan yon lòt videyo.